pèmèt ke nou genyen pwodui a a pwoksimite dè diferan mache. E pli ke jamè yon aspè kle. Donk, se toujou sèt remiz an kesyon de modèl nou ki pèmèt nou evolye dans un environnement concurrentiel. Men la concurrence a toujours été là, nou pa janm konsidere, byen ke sèten ont tendance à dire que Maison Deschamps gen yon monopòl, e sa se du langage, se du discours, paske m pa janm konsidere ke n te janm gen monopòl. Sa vle di, si nos manuels scolaires sont les plus utilisés en salle de classe, ce n'est pas par un monopole ke yo te bay Maison Deschamps. Se travay Maison Deschamps travay, li pwodui yon pwodui de kalite, li pwodui yon pwodui ki reponn aux exigences du programme de l'éducation nationale e ke nou travay prezante ouvraj sa yo, se nou pa fòse okenn lekòl ni okenn pwofesè itilize manyèl nou. Se ke si nou gen yon pwodui de kalite, pwodui a ap viv, pwodui a ap kontinye fonksyone. Dayè, la majorité des livres piratés, se liv pa nou yo. Donk, je pense que ceci est, kòman di, pirat p ap pwodui liv ke yo p ap vann. Y ap pwodui liv ke yo ka ekoule. E la grande majorité des ouvrages piratés, se liv pa nou yo. Donk, ceci explique cela. Sa vle di, nous sommes les produits les plus demandés. Et c'est par la qualité du travail du produit que nous fournissons. Carel, ou mèt pran. Wi, m anvi ale nan sans sa pou m pale yon ti kras de kòman nou travay avèk Leta pou rann ke liv nou yo a la portée de moun de petite bourse. M konnen gon kesyon de sibvansyon, m ta renmen ou elabore yon ti kras sou sa. Bon, pou kòmanse, sibvansyon, efektivman, te gen yon pwogram de sibvansyon ke depi dèzane Leta te mete sou pye, ki te yon sibvansyon au prix du livre. Men sa fè 3 zan ke Leta ayisyen, Ministè Edikasyon Nasyonal, sispann pwogram sa. Yo pa fè l ankò. Donk, donk pa gen sibvansyon nan pri liv. Donk, kounye an, se Leta ki plis achte liv pou yo bay a dè zekòl. Donk, dabò, si w vle, y a 3 zan de sa, bon, deja pwogram sa te kòmanse menm avan sa, yo te gen tandans plis achte de liv pou yo mete dans les écoles nationales, plis ke yon pwogram de subvention au prix du livre. Parce que y a eu beaucoup de détracteurs vis-à-vis du programme de subvention e bagay sa kanpe. Pwoblèm nan se ke trè souvan mezi lajan mezi wanga w. Lòske bidjè Leta ayisyen pou pwogram sibvansyon an t ap diminye au fil des années par rapport à la population scolaire, ane apre ane, nonb douvraj ki te vin sibvansyone par titre t ap diminye de pli zan pli, e sa te vin plis kreye des frustrations au niveau de la population, lòske yo konnen ke gon pwogram de sibvansyon, men si yon liv ke demann sur le marché se dizon 100 000 egzanplè de ouvraj sa, men ke Leta sibvansyone 30 000 egzanplè, se premye 30 000 egzanplè lan ke pral vann nan pri sibvansyon. Rès lan, depi w fin vann 30 000 lan, 31 nyèm lan, inyèm sa li retounen nan pri nòmal. Donk sa te vin kreye anpil, anpil fristrasyon e trè souvan, nou menm editè, nou te jwenn tèt nou entre le marteau et l'enclume, à savoir que yo konsidere ke Leta ayisyen bay editè lajan pou vann liv lan e ke nou pa vann liv lan nan pri. Yo plis gen tandans faire de la dotation, donk sa vle di se acheter des ouvrages pour remettre directement dans les écoles. Donk, e se pwogram sa k ap kontinye jodi an atravè pwogram liv inik lan ke le minis Manigat a lanse depi 2 zan. e ke an prensip, ane sa pral la première année où les livres, ces livres uniques pral mete nan lekòl yo. Donk, men la ankò, se les différentes maisons d'édition que Leta ayisyen ap pran manuel yo pour les mettre dans les écoles. Donc, on va voir quel va être l'accueil des ouvrages et le mode de fonctionnement avec le principe du livre unique. Mais à part ça, c'est tout simplement que les ouvrages, puisque pa gen sibvansyon ankò, liv lan se au prix fort ke li vann sur le marché. Donc ça veut dire se pri liv lan ki etabli par rapport au coût et prix de vente ke paran yo, ke lekòl yo blije achte, paske ann pa bliye, il reste et demeure une réalité que en Haïti, plus de 80 % des écoles sont des écoles non publiques. Ça veut dire c'est des écoles privées et de différents types et de différentes catégories. Donc, et la grande majorité de ces écoles sont des écoles payantes et que paran yo blije peye pou voye timoun yo lekòl, blije peye pou achte liv yo. Se pa de bagay ke yo jwenn ki founi. Dans les autres pays, l'éducation est une éducation gratuite. Se Leta ki founi ledikasyon atravè lajan prelve dans les impôts. Men an Ayiti, kontèks lan e anviwònman dans lequel n ap evolye la, fè ke la grande majorité des écoles ne sont pas des écoles d'État, mais ce sont des écoles privées. Trè byen. Carel, ou mèt kontinye toujou. Wi, m byen kontan presizyon sa sou sa, men ou te mansyone talè a de raison d'être fondasyon ke Fondasyon Deschamps. Vwala. E ban nou plis detay sou sa pa rapò aktivite ke nou menm nou fè. Bon, alò, Fondasyon Lucienne Deschamps, pa egzanp, deja pifò fòmasyon des enseignants, se Fondasyon Lucienne Deschamps ki sibvansyone l, ki finanse. Bon, dayè, la Fondation Lucienne Deschamps, li esansyèlman sipòte finansyèman pa Maison Henri Deschamps. Se Maison Henri Deschamps ki dote Fondasyon Lucienne Deschamps pou aktivite. Donk, apò nou, donk nou ede, nou finanse pifò fòmasyon an. Si nou mande yon ti montan bay lekòl yo avèk pwofesè yo, se jis pou valorize fòmasyon sa a, edikasyon sa a, ke sa di antrènman sa a ke n ba yo, men ki de lontan enferyè a kou reyèl de fòmasyon sa a. Donk, c'est une subvention de la fondation. Dezyèmman, fondasyon an, se li menm ki sipòte e akonpanye pri literè Henri Deschamps. Nou egalman akonpanye dè zekòl ke nou founi dè manyèl. Nou gen plizyè lekòl ki jwenn apui, akonpayman pou founi manyèl skolè a lekòl sa yo atravè la fondasyon. Nou jwenn de apui, nou founi apui o nivo de akonpayman a salè de sèten pwofesè nan de etablisman. Pa egzanp, Fondasyon Lucienne Deschamps, Maison Henri Deschamps, nou te patisipe egalman a mise sur pied de Université Quisqueya. Nou te bay akonpayman finansye a la mise sur pied de l'Université Quisqueya en Haïti. Donk, kòm nou wè, toujou dans les domaines de l'éducation. Aktyèlman, n ap travay pou kreye yon reyinyon, yon rasanbleman, sa w ta ka rele yon konsòsyòm de fondasyon atravè yon antite k ap rele la Grande Fondation d'Haïti, k ap reyini diferant fondasyon k ap opere ann Ayiti pou konjige yon sòt de sinèji, kòm on di, mete, fon tèt ansanm, pase ke chak moun ap fon plon gaye sou bò pa yo, ke nou konjige enèji de diferant fondasyon sa yo vè yon travay kolektif pou pouvwa ogmante enpak ke nou ka genyen pozitivman an Ayiti. Bon bagay. Magalie ale non. Ok, non men m kontan tande pale ke yon ki sa mwen tande pale de inisyativ la kòm fondasyon sa e gen plizyè lòt gwo fondasyon trè koni m konnen ki enplike e m kontan ke ou nan direksyon sa tou paske m panse ke li enpòtan pou nou konjige efò nou pou nou fè plis enpak paske gen twòp bagay k ap fèt, anpil enèji k ap gaspiye e souvan ke nou pa wè rezilta yo men se souvan paske tou sa nou rele ekosistèm nan, sistèm nan an li menm pa konjige nan yon fason pou li pèmèt ke gen plis enpak ki parèt e chak grenn aksyon endividyèl souvan pa rive nan nivo nou ta renmen wè men antouka m panse nou pratikman fè 2 zèdtan ap pale, m panse ke li enpòtan pou nou petèt rive nan fen pòdkas la, men m gen seri de petèt dènye kesyon ke m anvi poze ki pou nou anvan nou fèmen. Premye kesyon petèt m ap poze ke w ka petèt ri si m di itilize ekspresyon sa, èske w ka ba nou yon verite notalis ke souvan moun bliye mete nan lespri yo e ki fè yo fè erè? Ou ka reprann paske m pa fin si m byen konprann kesyon an. On verite, sa vle di on verite ke w konnen ke sa li evidan e ke souvan, sa ou menm ankò ou rele verite notalis la, men souvan paske moun inyore l yo fè erè. Sa vle di kisa pou ou ki yon verite ki evidan, on bagay ke on moun ta sipoze klèman konnen ke se konsa sa mache, men souvan paske yo bliye l, y ale nan yon direksyon ki pa pote siksè pou yo. Donk on vérité de palis à ne pas oublier. La discipline dans le travail extrèmeman enpòtan. Pou mwen menm, si w pa gen disiplin, ou pa pral okenn kote. Si w gen, ou pa gen disiplin, ou gen, ou ka gen, ou ka gen lajan w vle. Ok men c'est extrèmeman enpòtan. E si m ka ajoute yon dezyèm vérité de la palisse, c'est le savoir. Extrêmement important d'avoir le savoir, parce que, kòm mwen toujou di, le savoir est le bagage intellectuel, est le bagage qui a le moins de surpoids. Ou ka al tout kote avè l. Yo pa ka retire w li. Donk sa se te, sa pou mwen menm, je le considère comme l'une des vérités essentielles. Quelqu'un qui veut réussir dans la vie, cultiver le savoir et garder une discipline hors pair dans tout sa w ap antreprann, dans tout sa w ap reyalize. Ok. Meyè moman an 30 an kòm direktè jeneral, meyè moman pou ou ke w pap janm bliye? Meyè moman ke m pap janm bliye. Ah là là, sa, j'ai eu beaucoup de beaux moments. Men, m ta gen tandans di, lòske nou te selebre santnè Maison des Champs, et que dans le cadre du centenaire, se lè sa ke nou te kreye Fondation Lucienne Deschamps, avèk kreyasyon estrikti sa pou nou pòte yon apui estriktire nan peyi a. Pou mwen menm, se te yon moman ki te yon trè bèl moman pou mwen. Men gen plizyè zòt, gen plizyè lòt, men kòm mwen pa ka kòmanse resite yon kaye 15 nan bagay sa, se difisil. Ok, kounye a dènye kesyon nan se pwojte m ap pwojte m dans le futur, e m ap pwojte m nan dans le futur sou 2 ang diferan. Premyèman, e ou pale de petèt tèm ou ka petèt rive nan 5 a 7 an, m pa sonje, m pa gentan fè kalkil la nan tèt mwen. E aprè sa ki kote ou wè w, sa vle di retrete, finalman tu n'as eu qu'un seul travail de toute ta vie, ou pa janm travay lòt kote. Qu'est-ce qui se passe à la retraite? Bon, tann non, j'ai quand même, kòman di, m envesti dan de lòt sosyete, m envesti dan de lòt aktivite e ke Mwen pa manm nan Maison des Chances sèlman. M se yon moun ki nan des conseils d'administration d'autres entreprises également et en Haïti, et pas seulement la Maison Henri Deschamps. Sa se nimewo 1. Et nimewo 2, même si que je partirais à la retraite, mwen se yon moun ki p ap janm kite mezon an. Je peux partir à la retraite de sa w rele le quotidien au jour le jour de l'entreprise et du fonctionnement de l'entreprise, men m ap toujou rete, toujou disponib kòm konsiltan, kòm konseye. Lòske gen de peryòd daktivite, m ka toujou vin prete men fò, men m ap toujou rete nan konsèy d'administrasyon mezon an. Donk se pa yon bagay ke, se pa yon bagay ke je ferme la porte et que je m'en vais. Mentnan, o nivo de kòman meubler mon temps, fè m konfyans, m se yon moun qui ne va pas se morfondre à la retraite. M se yon moun, j'adore la recherche, j'adore écrire et j'adore l'histoire. Donc, j'ai des projets d'écriture. Men malerezman nou pa gen tan eksplore tout pati sa. 2 zè tan se kanmenm bokou, men nou pa ka fè yon podcast 4 è tan non plis. E kesyon petèt ki dènye petèt kesyon ke m ap poze nan kad podcast la avan m pran kesyon de kloti kloti yo menm, se ki travay ou panse ou pa gen tan fini ke moun k ap vin aprè w la ou ta vrèman renmen li fokis sou li pou avni an Maison Henri Deschamps? Bon, m poko ap fini la kounye an. Lè w poze kesyon an, se kòmsi ke m ap fini mwa pwochen oubyen an janvye lane pwochèn. M gen tan, m gen yon ti tan, m gen yon ti tan devan m toujou. Poko met fen nan karyè mwen nan Maison Deschamps. Men mwen gen, bon, kisa ke, on n'a jamais terminé. Anfèt, ou pa janm fini. Ou pa ka di ke ou met yon pwen final dans une tâche, nan yon fonksyon. Ok? E donk. Petèt m ka reranje kesyon an. Refòmile l paske m pral toujou kontinye e ke se pa yon travay, le travail ne finit jamais. Sa vle di ce que l'on réalise, ce sur quoi on travaille, l'ouvrage sur lequel on travaille n'est jamais terminé. Non, pafè. Petèt si m ka remanye kesyon an pou m ede w yon sans, se ke pou ou, ki gran chantye ou wè k ap vini a lavni an, sètadi pa rapò a jan ou konprann kontèks lemonn, kontèks Ayiti, e evolisyon antrepriz la, se kisa ki petèt pwochèn faz la ke w wè pou antrepriz la, epi se jisteman yon lòt jenerasyon ki pral petèt pran? Mwen panse ke efektivman, les aspects de restructuration en profondeur de certains modes de fonctionnement de antrepriz la. Nou ka petèt blije repanse des modèles de gestion et d'intégration de l'entreprise. Nou ka blije, e aspè sa, mwen pèsiyade ke se yon chantye ki pral vanse au-delà de mon temps au sein de l'entreprise. Sa se des aspects importants. Kòm mwen te di, pa egzanp, mwen pèsiyade ke l'intelligence artificielle est appelée à jouer un rôle important dans le monde de demain e ke antrepriz lan ap gen pou konsidere aspè sa. E si ce n'est dans le domaine, par exemple, de l'édition. Ou ka petèt blije wè ke nou genyen pou n panse a l'intelligence artificielle et sur certains de ces aspects-là, et bien que la création intellectuelle ne p ap defèt li de l'être humain, men sa mwen wè ke entèlijans atifisyèl la ap reyalize jodi a, ça m'impressionne, mais ça m'effraie en même temps. Men mwen gen tandans a konsidere, pa egzanp, nou gen yon fenomèn ke mwen wè avèk pwogram Biden nan, volim resous imèn k ap kite peyi a, et toutes les entreprises sont confrontées à cela, c'est un gros défi d'aujourd'hui et que il va falloir s'atteler à cet aspect de la question de perte de ressources humaines qui ont été formées depuis des années, ki te fè pati de antrepriz nan depi de nombreuses années, men ki la mort dans l'âme, e pa rapò a anviwònman ke peyi a ap evolye la kounye a, kesyon de leur sécurité, yo pito pwofite de pwogram Biden lan pou y ale. Donk, sa se yon gwo pwoblèm li ye, pa sèlman pou nou menm, men pou bokou d'entreprises, e ke fò nou atle n a reyalite sa tou. Ok. On meday de performance extraordinaire. Si m ta di w remèt youn a yon anplwaye w jodi a, kiyès ou t ap bay li? Ah, non, sa m pa monchè, wo. Ou pral voye m fè pwoblèm nan antrepriz la. Hein? Ou pral voye m gen pwoblèm nan antrepriz la, mezanmi. Non, men se lokazyon pou, bon, m renmen ke nou mete sa a alèz. Bon, men, n'empêche que gen diferan, pa gen yon grenn moun. Gen diferan pèsòn ki ta merite meday sa. E an fonksyon de divizyon osi, ou wè. Pa egzanp, menm si se yon manm de la famille, m konsidere ke yon moun kòm Maëlle Fouchard, directrice des éditions Deschamps, avèk Wanda Pierre, directrice adjointe, pou tout sa y akonpli pou monte e bati koleksyon de manuels des éditions, e ki yon pierre angulaire, ki se sa w ka rele yon fondman nan antrepriz lan, ok, yo merite yon meday, sa se sèten. Ou gen de resous imèn ke m konsidere ki, pa rapò a santiman d'appartenance ke yo fè antrepriz lan kòm antrepriz pa yo, ok, ke yo konsidere ke, sa vle di ke yo fè kò avèk antrepriz lan e ke yo respire au quotidien l'entreprise, ok, yo menm yo ta merite meday sa tou pa rapò a pèfòmans yo e angajman yo nan antrepriz. Pa egzanp, m ka pale de Daniel Pierre ki responsab de l'approvisionnement des achats et des importations de la boîte. E sa l akonpli nan yon anviwònman ki pa fasil, se ekstwòdinè. M ka site yon moun kòm Pétion Paul ki travay depi dèzane, qui a gravi les échelons dans l'entreprise pour devenir le directeur du centre de distribution et de la Maison Deschamps. E se yon moun ki gen yon santiman d'appartenance ekstwòdinè e ki travay vrèman d'arrache-pied pour la boîte sans compter ses heures et ses jours. E se trè méritan e m ta ka ba li yon meday tou. Ok. Mwen konsidere ke vrèman, j'ai peur d'oublier des gens, c'est certain. Ne t'inquiète pas. Écoute, ou pa bezwen kontinye bay meday non plis, men m konnen poukisa m fè sa, paske mwen konsyan de enpòtans podcast la e de kiyès k ap koute l. E se pa de moman ki arive tou lè jou. Petèt moun pou bay meday yo, m pa menm konnen yo. Men enpak sa kapab genyen sou yo menm, sou lavi yo, sou satisfaksyon yo, sou petèt lòt moun k ap pral tande podcast la dans le futur ki ka konnen yo. Sa te trè enpòtan pou mwen pou fè sa. M pa konn si m mete w nan pwoblèm, men m panse ke li enpòtan pou nou rekonèt valè moun e m pa konn ki kote ti fraz sa kapab mennen moun sa yo ke w bay meday jodi a, so m remèsye w pou meday sa. M ap fèmen podcast la avèk an jeneral kesyon ke m poze tout moun e ke m si ke si w te tande podcast yo avan, se te toujou konsa. An jeneral, nou toujou mande envite nou yo ede nou chwazi yon pwochen envite sou baz ke envite ki vini yo trè espesyal pou nou e trè espesyal pou piblik nou. E paske yo gen dè enfòmasyon ki toujou trè enspiran e toujou trè enpòtan ke yo pataje, ki dè egzekitif tou. E osi se yon opòtinite e pou rekonèt yon lòt Ayisyen oubyen yon lòt egzekitif nan peyi a, nan yon peyi kote nou pa souvan toujou ansanm, pou ta ka rekòmande nou di si ou ta ka gen yon moun ke w t ap bay plas ou jodi a nan Executive Talk, ki merite otan ke ou menm plas ke w te genyen jodi a, se t ap kiyès? Yon moun ke m ta ka rekòmande? Bon, se yon moun ki a jwe, bon, qui joue aujourd'hui un rôle quand même tant soit peu politique, mais qui a joué un très grand rôle en matière d'entrepreneuriat. E m ta gen tandans di Jerry Tardieu, par exemple. Ok, dakò. Men pou fè prèv, nou pa jije l, nou pa analize l, nou pa di anyen. E nou jis aksepte rekòmandasyon ke nou remèsye w, paske ou itilize moman sa a pou pase jisteman chèz la ba yon moun de valè. E nou ta toujou fè envitasyon an, envite a pa oblije aksepte, se sa se pa aksepte, e li kapab toujou nan chèz li. Antouka. Wè, yon dènye mo e ki kè tris apre ou ka avèk sa ke te gen pou ouvèti avèk odyans. Alò, mwen tiens à remercier nou ankò de akèy ke nou fè mwen, de envitasyon sa pou m pèmèt mwen pataje e eksperyans mwen, pakou mwen e pèmèt ke piblik lan e petèt mye konprann estrikti e fonksyonman Mezon Henri Deschamps. E mwen espere ke tout moun ki t ap swiv Executive Talk sa a, e ke l te yo te aprann ke se te yon eksperyans pozitiv pou yo, e ke mwen salye yo tout egalman, paske sa fè pati de laprantisaj egalman lè w ap koute lòt moun, eksperyans lòt moun, e ke tout un chacun ka aprann de sa. Excellent. Mèsi Peter Frisch.